Salut, salut, salut tout moun. Pou ou menm ki poko konnen l, non pa m se Francène Wantepool. Si ou nouvo sou chanèl la, oubyen ou apèn tonbe sou yon ti videyo, mwen envite w pataje videyo yo, aktive klòch notifikasyon an, abòne, bay yon like epi kite yon kòmantè. Ou p ap regrèt. Jan mwen konn abitye di nou deja, videyo m yo pa videyo ki biza, ok? Se videyo mwen pataje ansanm avèk nou, videyo mwen pale lè m pa gen anyen pou m fè, olye m al mache kay moun al chache zen, ou konprann? Mwen monte sou telefòn mwen, mwen fè ti videyo m, epi mwen pataje l sou chanèl mwen an. Ok. E jan nou konnen l lan, yo fè tout moun rete lakay yo pou evite maladi a pwopaje, pou evite tou moun ki poko gen maladi a pran l. E yè yo te fè m fèmen biznis lan jiska nouvèl òd. Nouvèl òd la ki se 14 jou ke nou ap tann pou nou konnen kisa k ap pase. Men vi ke nou pa gen lòt espwa, nou pa gen lòt sekou, se Bondye nou gen, se Bondye n ap priye, ok. Se Bondye n ap rele, paske se li menm nou gen, se li menm ki te di nou envoke li nan moman detrès nou yo. Li te di nou pote fado nou yo ba li, l ap pote yo pou nou. Li pa t di nou l ap ede nou, men li te di l ap pote fado nou yo pou nou. E mwen envite ou menm ki poko fè lapè ak Jezi pou te kapab fè sa, ok. E ou pa bezwen kòmsi ap gade tout sa moun ap di de ou, ou pa fè lapè avèk Bondye, paske lapè Bondye ansanm avèk ou, se ou menm ki konnen l, ou konprann. E gon bagay Bondye mete nan ou, ki se konsyans ou, ok. E konsyans ou fè w santi lè ou fè yon bagay ki pa bon. Kòm etan done gen moun ki pa gen konsyans, men Bondye fè tout moun ak konsyans yo. Men yo, m konn tande yo di gen moun konsyans yo mouri. Men si w wè w se yon moun konsa, ou wè konsyans ou mouri, mwen konseye w al kot Bondye, al priye pou l reveye konsyans ou pou ou. Paske si konsyans ou pa reveye, ou p ap ka chanje eta, ou p ap ka chanje fason de vi, ou p ap ka fè anyen ki bon vrèman, ok. E lòt konsèy mwen pote pou nou se pou nou aprann soutni youn lòt. E nou gen bezwen sa, nou aprann soutni youn lòt. Li pa nan moman pou moun ap fè zizi sou moun, ou konprann, pou moun ap fè stil sou moun, pou di m pa kanmarad ou, m pa sesi, m pa sela. Si w te gen defo sa lakay ou, zanmi m, mwen mande w, leve yon wòch, mete l anba wòch la. Yon gwo gwo wòch, zanmi m, pou leve pou mete l. Ou konprann, kite defo sa la. Paske pa gen moun ki plis ke lòt. Sa ka rive ou gen dwa gen plis kòb ke mwen, ou konprann, ou gen dwa ka manje pi byen pase m, ou gen dwa abite nan yon pi bèl kay pase m, ou gen dwa tren de vi w ap mennen an li mye pase pa m nan, men e lojikman palan ou pa miyò pase m zanmi m, ok, paske lè nou pral fini pa reyalize ke youn pa miyò pase lòt, se nan maladi yo n ap konprann sa. Se nan ti, paske nou vrèman sansib nou menm lòm, nou vrèman sansib, nou vrèman fèb. E se nan maladi yo n ap fini pa konprann ke ou pa plis ke mwen, ou ka gen plis kòb pase m, men ou pa plis ke mwen. Mwen rete imen, ou se imen tou, ok? Se youn ede lòt, se youn epole lòt, se youn soutni lòt. Gen moun, pandan moun, pandan yo nan, kòm m tande yo di karantèn, bon, etan done karantèn se 40 jou l ta sipoze ye, m pa konnen. E pou rete nan kay, ou menm ki gen mwayen, ou konprann, ki gen 25 goud nan pòch, ou pa manje l pou kò w, ou ka frape pòt kay vwazin nan, pou mande l kijan sa ye, ou ka rele l sou kote, ou konprann, si w wè gen anpil moun oubyen w pa vle moun konn afè w, ou ka rele l sou kote, vwazin kijan w ye, bagay sa yo, sa k pase, m wè w pa soti, nou pa soti non mezanmi, moun pa soti ditou non, kenbe sa nan men w, vwazin w ap bouyi bay timoun yo, ou konprann, oubyen w gen dwa pran pòz w al fè blag ak timoun li yo nan kay la, si gen timoun piti, pran pòz al fè blag ak timoun yo, fè yon bagay anba men timoun yo, di men al achte bonbon, pote ba manmi pou manmi achte bonbon pou bebe, ou konprann, fè ti jwèt avè l, paske gen moun ki kòmsi. Ki pa renmen pran nan men moun, ou konprann, paske etan done ou konnen lòm se yon bagay ki frajil anpil, se yon èt ki vrèman frajil, li gen dwa fin ede w apre sa l mache di tout moun sa. E nan sans sa gen moun ki pa renmen pran nan men moun, ou konprann. E si w wè moun nan li gen fason sa l pa renmen pran nan men moun oubyen l pa renmen mande moun, ou ka itilize timoun li yo, ou konprann. Itilize timoun ki nan kay yo, fè men yon timoun anba men timoun yo, ou ka pase w bay timoun yo 1000 pesos, yon 50 dola, yon 30 dola, depandamman de sa w genyen, sa Bondye mete nan men w, ou konprann. Pou ede yon lòt paske pandan yo di moun pa mache moun pa pran lari a gen anpil moun ki fèmen yon kote e yo pa gen mwayen pou yo manje ou konprann sa m di w yo pa gen mwayen pou yo manje yo di yo rete nan kay sèt men gen moun ki pa t prepare a sa ok paske sa se yon ka enprevi li ye gen moun ki pa t prepare ansanm avèk li ou menm Bondye beni w ou menm Bondye fè w gras ou kapab moute chodyè e sa p ap deranje w sa p ap gentan touye w ni sa p ap gentan rann ou pòv si w nan diri w ap kwit la si w pran yon gode. Ou mete, ou pran yon nan lwil ou genyen, ou pran yon bokal ou mete enpe lwil, ou konprann, epi ou gen dwa fè moun yon 500 goud nan men moun, yon 500 pesos nan men moun, etan done kote m ye a, e a pesos yo sèvi. Yon 500 pesos nan men moun, sa p ap gentan fè w pòv, tande zanmi m. Fè sa pou Bondye kapab beni w plis. Alò, mwen di w fè l, e pa paske mwen di w fè l pou w al fè Bondye beni w, non, konprann? Men lè w fè bèl jès yo, Bondye kontan, Bondye renmen sa, paske Labib fè w konnen, e se pou pataje avèk moun ki gen bezwen, ok? Se pou pataje avèk moun ki nan nesesite. Pa manje pou kò w, pa mache bay moun ou wè ki genyen deja, li p ap itil ou anyen. Si w ap mache fè moun kado ki genyen deja pou relasyon, ou konprann gen moun ki konsa, ki trè nan kòlèt, ki trè sou moun, ti vwazinaj ki bò kote yo a k ap soufri grangou a, ki gen nesesite a, yo pa ba li. Men yo chache yon lòt akrena parèy yo, excuse-moi l'expression, yon lòt gran limena, yon lòt gran zafè, yon lòt gran babyo parèy yo, pou yo fè kado. Lè w bay moun sa, w al kot moun sa, ou fè l kado, sa w ba li a, li gen dwa pran li foure l anndan frijidè lakay li. Oubyen li gen dwa pran li lage l sou tab la. Li bliye l paske l pa gen nesesite vrèman. Sispann bay moun ki genyen deja, mezanmi. Ann aprann bay moun ki nan bezwen, moun ki nan nesesite. Ti malerèz ki bò kote w la, ti vwazin nan, m ka konprann li pa zanmi w, oke? M ka konprann li pa zanmi w, nivo l gen dwa ba pou ou pou l pa zanmi w. Men ou ka fè yon ti rabeso, ou konprann? Fè yon ti rabeso, vin a li menm, fè blag ansanm avè l. Di, "Ey, vwazin, kijan w ye? Kòman, sa k pase?" Bagay sa, ou konprann? Depandamman nan lang ou, jan w pale ansanm avè l, nan ki peyi ou ye, ou konprann? Pale ansanm avèk moun nan, e fè yon bagay anba men l, ou konprann? Oubyen envite l lakay ou, di, "Woy, vwazin, m gon bagay la m ap vin montre w, m pa ka fè. Kijan pou m fè l, silvouplè? Vin montre m." Ou pran l, ou antre l anndan kay la, ou konprann? Epi ou gen dwa di l, "Ah, e vle m pa vle moun konn afè nou wi, vwazin. Se sa m t ap fè w kado. Pa fè m wont non, silvouplè, pran l pou mwen." Ou pa konprann sa m di w? Ou ka fè l. Ou ka fè l, paske gen moun ki pè repwòch, menm si l ap mouri, l ap pè mande. Men mwen menm, mwen pa konsa, gras a Dye. Mwen menm, depi m gen nesesite, m ap mande w, cheri. Paske Bondye mete lang mwen nan bouch mwen pou m pale. Depi m gen, m pa konsa mwen menm. M p ap kite ògèy vin fè m mouri la, e pa vre. Depi m gen nesesite, cheri, m ap mande. Konsa m ye, sa se ma fason. M p ap vòlè zafè w. M p ap rayi w pou sa w posede. Men depi m vin lakay ou, m wè w gon bagay m gen bezwen. Pa egzanp, m vin lakay ou la, m wè w gon gwo plato pen, epi m gon dlo, m gon sik lakay la, m bezwen pen pou m fè avèk dlo sik la pou m manje. M p ap mande w, pou w pa pale m mal? Oh non cheri, m ap mande w. M ap di w, sè pa m, kijan w ye? Fè m kado yon ti moso pen non, paske m gon sik lakay la, m bezwen fè dlo sikre pou m manje a pen, m pa gen lajan pou m achte pen an. Kounye a, lè m fin vire w, ou prete m moso pen an, m al touye yon vè nan vant mwen. Lè m fin vire w pale m mal, sa se nan mouda w m pa annafè ansanm avè w. Konprann sa m di w? M t al mande, paske Bondye di mande a ba w, chache w a jwenn, frape a ouvri pou ou. M fè lesansyèl. But ou menm kounye a si w pran plezi w, ou pran po do m pou di, oh madanm sa l te vin lakay la, l te wè m te gen yon pen, l te mande m. Li e visye li ye wi, sa se pwoblèm pa w li ye zanmi. Men mwen menm, m te gentan touye vè nan vant mwen an, gras a Dye m vivan toujou. Ok? Si w vle pale m mal, pale m mal, sa se pwoblèm pa w li ye. Li pa pwoblèm mwen menm. Dakò? Alò, se konsèy sa m te pote pou nou jodi a. Ou menm ki chich, chache yon gwo gwo wòch foure defo chich la, paske nou rive nan yon dènye tan la, moun pa sipoze ap fè chich ak moun ankò. Moun se bay moun, ok? Gen de pafwa ou konn wè yon moun nan lari, ou pa menm bezwen kite l mande w. Ou konprann sa m di w? Ou pa menm bezwen kite l mande w. Yon moun ki gen dwa pase kote w. Gen yon zanmi w gen dwa genyen, li vini, li vin fè kont blag ansanm avè w. E mande l vin mande l poko konn kijan. Li pral ouvri bouch li pou l mande w. Li fè pil blag ansanm avè w. Lè w wè l kòmanse vin chita la. Kijan w ye zanmi m bagay sa yo? M anfòm e ou menm? Ah! Pandan l chita la, ou gentan di, woy, vini. M gon pen lè w kòmanse bere pen, ou gen dwa bere de pen. Ou pa konprann sa m di w? Ou gen dwa bere de pen. Ou fè yon de vè lèt, yon de vè ji. Ou chita pandan w ap pale ansanm avè l. Ou di, men pitit, goute pou w wè ou menm. Goute yon ti manba m achte pou w wè. Goute ji sa pou w wè devan mache l wi. Gade pou w wè ki gou l gen. Ou pa konprann sa m di w? Ou fè l manje l, ou fè l bwè ji a pandan w ap di l goute pou w wè. Sa w wè l gen, ki gou w wè l gen. Oubyen ou gen dwa di, wi, ti pitit, m fenk achte yon ti ji la, e pa ti bon l bon non, bagay sa yo. Èske w konprann tout sa se pou ede yon lòt ki nan nesesite, yon lòt ki nan bezwen. Paske ou gen dwa ou menm, Bondye fè w gras, ou ka moute chodyè, yon lòt menm li pa kapab. Sa wè m ap di w la, m konnen l wi, m pase nan sa. M se yon moun, nan lavi pa m, nan pakou lavi pa m, m kan leve le maten, m pa gen 5 goud wouj ki rele 5 goud adoken nan peyi Dayiti, nan peyi pa m kote m soti a, pou m te kapab menm ta achte 2 pen pou m ta manje, sèch m ta bwè dlo dèyè l. Alò, ou menm, zanmi m, m konseye w, pa fè chich ak moun ki bò kote w. Bay moun, fè moun kado. Bondye p ap manke pa beni w. Bondye ap kontan jès ou fè a. Paske nou sipoze epole youn lòt. Nou sipoze, kòmsi m te ka di, sipòte youn lòt, ede youn lòt, oke? Ou pa bezwen wè w se madan marye, li menm e nan plase li ye epi pou w pa ka ede l. Ou pa bezwen wè paske ou te gen dwa nan plase li menm li marye, w ap viv pi byen pase l, ou konprann? Men pa gade nivo, pa gade ou gen pitit, ou konprann sa m di w? Sa ka rive tou gen dwa se yon moun nan zòn nan ou wè ki trè malelve, ou konprann? Gen moun ki konsa, gen moun ki malelve anpil. Gen dwa wè se yon moun nan zòn nan ki trè malelve. Pa gade sou paske l malelve pou w pa ede l, ou konprann? Si w gen yon, si e machann pèpè w yo gen pèpè, ou wè timoun yo pa ka abiye. Pa paske manman yo malelve pou w pa ba yo pèpè, ou konprann? Paske sa w ap fè, ou pa fè l pou manman yo, ou pa fè l pou yo tou. Ou konprann sa m di w? Ou fè l pou la gloire de Dieu, ou fè l pou ou menm tou. Paske demen maten ou pa konn kot pitit ou a tonbe, demen maten ou pa konn kote ou a tonbe. Parce que on voit la vie, comme on le dit, on connaît pas la vie, on sait pas la vie. Le destin, Dieu seul en connaît. Tu comprends? Sa vle di, ou ka wè jodi a la, tout bagay ale à merveille pou ou, men dans 2 ans, dans 3 ans plus tard, 10 ans ankò, ou pa konnen kote w ap ye, zanmi m. Fè byen, zanmi m, ok? Fè byen. Chak lè w fè byen, se yon pye bwa w plante. Ou ka pare lonbraj lè solèy lavi a vle touye w. Mwen konseye w fè byen zanmi m tout kote w pase. Pa gade sou paske moun nan gen move karaktè. Pa gade sou paske moun nan malelve. Pa gade sou paske se vòlè li ye sou katye a ou ap inyore l jan w wè tout moun ap inyore l. Paske moun ki chanje moun nan li rele Letènèl dèzame. Ok? Se konsèy sa m te pote pou ou zanmi m. Pase yon bon jounen. Sou pwoteksyon Bondye vivan an. Pa bliye pran konsèy la, mete l anndan tèt ou, epi al fè l mache ak yon lòt. Tande zanmi m, se sa m te pote pou nou. Mwen te kontan pale ansanm avèk ou, mwen renmen nou tout nan non Jezi.